epi m ap tou prezante nou nouvo entwo m lan nan videyo sa. Salut tout moun, se Edo Mama, mwen espere ke nou anfòm, mwen vini lakay nou avèk yon nouvo videyo, men avan m kòmanse ti videyo sa, mwen pran tan sa pou m remèsye chak grenn moun an patikilye ki sou chanèl la, ki toujou la pou abòne, ki toujou la pou like chak lè m lage yon videyo, e ou menm ki toujou la pou kòmante, kòmantè w yo fè m byen paske ou toujou lage bèl ti kòmantè pozitif pou mwen, mwen renmen sa, nou konnen m pa negatif, mwen rayi bagay negatif. Donk, mes amours, nou va ekskize m paske nou wè m pa poste pandan semèn nan, mwen pral nan 2 semèn yon grip ap nwi m, mwen ap touse anpil. Donk se sak fè m pa poste, m santi chak lè pou mwen fè videyo, vire tounen m ap touse ladan l, mwen wè pap twò nòmal, donk se sak fè m pa fè videyo, nou va ekskize m. Mwen mande nou eskiz anpil, anpil, anpil. Si n ap remake, n ap wè nan vokal mwen, vokal la pa twò nòmal, n ap wè vwa m chanje. Donk se tous la k ap nwi m. Se sa k fè m pa poste pou nou. Mwen mande nou padon, mwen koube m byen ba devan nou. Paske mwen pa lage chanèl la, se tous la k ap nwi m konsa ki fè mwen pa poste. Nou va pran ti pasyans avè m. Moman ke m amelyore, m ap poste pou nou, dri pou lè, paske gras a mwen nan Felias, m ap la avè nou chak jou. Epi, m ap live chak jou, menm si mwen ap touse anpil, m ap live, m ap tann nou. Epi, m ap tou prezante nou nouvo entwo m lan nan videyo sa. Donk, pran ti pasyans pou mwen, an atandan ke m amelyore, mwen pa touse anpil, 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 anpil. Donk, n ap wè m. Mwen byen kontan. Mwen pa ta renmen nou fache, nou konnen jan bagay la ye, se pa lage m lage chanèl la. Kontinye envite zanmi w vin abòne sou chanèl la. Pa bliye chak lè m lage yon videyo pou like, pou kòmante. Epi, ou menm ki nouvo abòne sou chanèl la, mwen di w ma chérie bienvenue, mon ami bienvenue. Ou p ap regrèt. Ou va ekskize m tou paske ou wè m pa poste semèn nan. Ou menm ki nouvo abòne, pa bliye peze klòch notifikasyon pou pa janm rate lè m poste yon videyo. Paske, si w pa peze klòch notifikasyon, w ap rate tout videyo m poste yo. Pa bliye abòne sou chanèl la, envite yon fanmi, yon zanmi vin abòne sou chanèl la. Mwen renmen nou anpil. Se Edou Mama ki t avè nou jodi a. N ap wè nan yon lòt videyo trè pwochèn, si Bondye fè m amelyore.